Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Depi w ta konnen se Trace Jeffrey ki nan kay la. Jodi a m pale avèk tout abòne nou yo pou nou di yo kòman yo ye. Antretan, n ap swete yo tou bon wikenn, piske wikenn nan deja prèske rive. M panse travay yo kòmanse diminye paske nou pral pran samdi, depi vandredi swa se wikenn li ye. Jodi an nou pral pale de Florence L. Loutche. Florence L. Loutche k ap fè yon pakèt bann aktyalite nan etchemay la, men an fraz Blonde di m ki pa gen pra, e ki gen pou lage mizik li a ki se Nou Pap Pale Twòp e featuring Blaze One. M wè k ap fè yon pakèt bann pale atravè rezo sosyo la, m sot ap gade sou YouTube la, kote li live, kote li live, l ap fè yon pakèt bann makak, yon pakèt bann moun ap swiv li la. Kote l pral lage mizik la a 8 è. Li gentan anonse depi 4 è li pral lage mizik la a 8 è. E mwen menm m sot anba live li a la sou YouTube, m santi m vekse moun paske ayisyen egare twòp. Paske fò yo ta gentan wè ke Florence pa gen timing Blondine. Blondedine se yonn ki ap fè wè l depi l piti atravè rezo sosyo yo, e kounya k ap met yon lòt, k ap met yon lòt nivo nan etchema la, k ap met ki vin etchema la ak yon lòt sans ansanm avèk fi yo. E panse m t ap swiv, t ap swiv e live sa a Florence ye sou YouTube la, m panse ou ka anba live lan, e ou ka al swiv li pou wè kantite moun k ap fè makak, k ap fè tenten, k ap tann, yo pa ka tann ankò, yo pa pale twòp, oh Florence sesi, Florence sela. Tout moun konnen king nan se Blondine li rele, apre Blondine ki queen nan pa gen ankò, pa gen tankou l. So, e m panse nou tout la pral ret swiv, nou tout pral ret swiv sa ke Florence pral lage a, menm mwen menm m ap ret tann li, m pral gade sa l pral lage a pou m wè èske l ka fè pra avèk sa ke Blondedine lage deja. E malgre sa, Blondedine gon pakèt bagay k ap kwit la, k ap vini trè tou pou fanatik li yo, kote l pral fè fanatik yo kontan, paske Queen rete Queen, apre li pa gen ankò. Mwen menm sa m ta di Florence L. Loutche, m gon pakèt bagay pou m ta di Florence. Florence ta pito, m panse si Florence t al rete nan biznis li ki se restoran ke l gen l ap fè manje pa menm kwit yo, paske l di l pa ka kwit kabrit. Anpil fwa anpil moun al achte manje nan restoran l yo, alòske moun yo lèse manje yo atè, yo vire do y al manje kann paske tèlman manje yo pa gen gou, e l pa ka kwit kabrit. Bon, m pa alevwa pou yon moun pa ka kwit kabrit pou gen restoran, kisa w pral fè avèk restoran sa? E mwen menm sèl sa m ap di, tout moun, tout moun, tout moun nèt, kit ou se fanatik Blondedine, kit ou se fanatik Florence, kit ou se fanatik Tony Mix, Roody Roodboy, Shabba, e Guy Wewe, e Kadilak, e Mikaben, fanatik ou ye an, m ta swete ke ou ret swiv, ret swiv e grimas ke Florence pral lage talè a, pou wè èske l ap gen pra, l ap gen timing Blondedine Ferdinand. Mwen menm, e jiskisi m ap swiv Blondedine Ferdinand, e pa gen anyen k ap fè m pa swiv Blondedine Ferdinand paske nou konnen Blondedine Ferdinand apre li pa gen ankò. Li se sèl queen nan mond etchimay la la pou moman. E pandansetan n ap pot ti anekdòt sa yo pou ou sou sa Blondedine fè deja e sa e Florence fè ki pa ka rive nan timing Blondedine. E l ap enpòtan a chak fwa w ap gade videyo w ap tande sa ke n ap di pandan w ap pataje e pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Lè w abòne avèk chanèl la w ap sipòte nou plis, w ap fè nou travay plis pou ou, w ap fè nou kontan de travay ke n ap fè an paske ou sipòte nou. Antretan tou nou p ap bliye salye tout moun Ayiti nou yo, tout moun New Jersey, tout moun New York Palm Beach, tout moun New York Queens, tout moun Boston, tout moun Plano, tout moun Kanada, tout moun Orlando, tout moun ki atravè tout peyi, nou salye w Repiblik Dominikèn, nou salye w Sosona, nou salye w. E n ap di, finalman mwen santi m bouke ansanm avèk Florence. Florence mwen santi m bouke ansanm avè l. Florence pa gen may, pa gen plas nan may la because li pa gen talan pou sa. Florence dènyèman k ap jwe yon pwogram, Florence pa gen skills, Florence pa gen sans. So se sèlman Tony Mix te nan pwogram nan, Tony Mix ede l met yon ti challenge pou yon fason pou rive sou piblik yo. Men, ah, Florence pa gen afè. E dènyèman m t ap gade Florence ansanm avèk Martelly. Bon, Martelly ki se yon nèg k ap mache di betiz sou moun tout jounen m wè pèp ayisyen tèlman egare, yo onore l, yo mete l kòm wa. E finalman m pa konn nan kisa pèp ayisyen pral kwè ankò. Pèp ayisyen m pa konnen kisa l pral kwè ankò. E m ap di nou ke m t ap gade Florence k ap jwe yon live. Franchman m pa wè kisa Florence ta fè mwen. M pa wè kisa. Lè n ap gade Florence avèk Blondine, n ap met 2 moun sa yo anfas, n ap gade, y ap met 2 moun sa yo anfas. Fò w wè se nètman diferan. Florence pa gen timing Blondine, jan m sot di w li deja. Blondedine Ferdinand rete queen e l ap toujou queen. Mwen menm se sa k fè depi m piti m ap swiv Blondedine Ferdinand, karyè Blondedine Ferdinand depi nan, e m ta byen di w, m vin rekonèt Blondedine Ferdinand, m vin rekonèt li pi plis plis toujou, se nan I Love You Anne nan. Nou konn fim I Love You Anne nan se yon fim ki soti trè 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 lontan e de sela m panse kapab gen yon bon tan depi ke li soti men pou montre w kòman depi avan sa Blondedine Ferdinand te gen emisyon ke l te konn fè e li te movie ke l te konn travay li jwe movie ansanm avèk pastè Renaud pou moun ki konnen pa Renaud e pastè Renaud k ap viv aletranje kounye a ki fè yon emisyon nan yon radyo Amioti so m pa fin kenbe frekans radyo paske chak jou m gade pastè Renaud live sou yon gwoup Facebook ke m gen ki se gwoup Baky Popilè. Sa vle di Blondedine Ferdinand la nan etchemay la li pat ko parèt nan mizik lan men l te gentan nan etchemay la antanke yon aktris ki te vrèman se ki te ki te vrèman gen yon pwisans ekstraòdinè ki te byen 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 alò pou montre w kijan ki te kòman m te ka anplwaye mo a li te gen yon kapasite nan etchemay la ki te parèt trè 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 fò. Sa vle di avan menm ke li te vin chante, e li te deja ap chante bon. Kapab ti travay li poko fè de plis kòmsi lè ke ou se yon moun wap fè yon aktivite, ou pa bay aktivite a tout tan, ou pa bay tout tan w. So, mizik lan kisa l mande? Li mande pou nan mizik fò w admèt ke w esklav mizik lan. Fò w toujou ap chante, fò w toujou ap kontwole vokal ou, toujou ap met beat, kontwole, kontwole. Mwen menm fò m di w, m nan mouvman mizik lan la, fò m di w trè tou mizik ke m ap lage, sa mande anpil anpil rechèch. Dèfwa m fin ekri mizik sa, m di l pa bon, m pran beat sa, m di l pa bon, m pran beat sa, lè pou m al nan studio m gentan chanje lontan. M just vle vin ansanm avèk yon bagay ki hit, imedyatman ke w fè yon bagay ki hit epi lè sa w fin konnen w nan etchemay la, epi lè sa apre, nenpòt sa w fè ap pase paske w ap toujou make sure ke w fè travay la plis. Sa vle di, Blondedine Ferdinand la ap travay, ap travay pou l rive, nan etchemay la jan ke l dwe rive. L ap travay pou rive nan etchemay la jan ke l dwe rive yon fason pou tout moun apresye l, yon fason pou tout moun wè ki nivo talan ke li gen. Mwen menm chak jou, chak jou ke mwen swiv Blondedine Ferdinand live sou Instagram, Instagram Blondedine Ferdinand ap fè prèske 1 milyon de moun. Gen moun ki pral di sa m bay manti, sou Instagram li pa ka fè 1 milyon de moun. Instagram li nenpòt ti live ke l ap fè sou Instagram li chaje moun, li full moun. Sa vle di m pa pral vle menm fanatik Blondedine yo pou se yo menm ki fanatik El Lucci ankò paske El Lucci pa gen zen sa nan men l. Florence El Lucci pa gen zen sa nan men l. M prefere ke l ta chèche yon lòt timoun ki fèk ap vini pou l ta chache fas men fas Blondedine li pa kapab. Byen ke m konnen karyè yo ansanm de zanmi, bon pa bezwen konnen si yo te nan madivin, si yo pat nan madivin mwen menm sa pa gade m, afè si yo te nan madivin mwen menm sa pa gade m, sa se biznis pa yo. Mwen m pa bezwen konn bagay sa, Florence konnen ke l pa ka tag Blondedine. Penpòt jan sa li pa ka tag Blondedine, e se si Blondedine fè anpil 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 efò, l travay anpil pou l rive nan nivo ke li a, pou l rive nan level ke li ye an, li make sure ke l travay, li mete nan kò l, li aranje l, li fè yon pakèt efò. Sa vle di yon moun ki pran yon nonb de tan konsa pou travay pa ka vin bese lè bra devan Florence. Si w pa gen moun ki rekonèt Florence, Florence fenk parèt la, Florence fenk ap parèt. Lè w ap gade Florence k ap pale, k ap di konsa ke Blondedine se te yon senp anplwaye, mwen menm sa te fè m mal anpil, m potko janm jwenn chans pou m aji sou sa. Sa te fè m mal anpil, e se si lè m t ap gade Florence k ap pale, k ap di Blondedine yon senp anplwaye, m pa rete kwè yon senp anplwaye kounye a nan nivo sa a pou ta bezwen bif yon senp anplwaye. Poukisa anplwaye sa vin gen anpil enpòtans pou ou konsa devan je w? Poukisa w oblije ap pale de li? Poukisa si l se yon senp anplwaye ou oblije ap lonmen non l? M pa wè sa. Mwen menm lè m t ap gade Blondedine ki te fè yon screenshot e li te lage sou kont Twitter li, li te lage sou paj Instagram nan. M ap gade l ap di wi, poukisa w anplwayè bon, m te anplwayè w epi ou pa bliye tout bèl moman anplwayè a konn ap pase. Dèfwa anplwayè a konn pi wo ke bòs lan, bòs la toujou ap. Men sa, finalman m pa konnen nivo ayisyen, kilè n ap gon tèt ansanm, kilè ayisyen youn ap renmen lòt, kilè lè youn fè byen pou konnen. M pa pral rete kwè ke Blondine pral vin mete Florence sou moun, apre Blondine fin mete Florence sou moun, pou kounya la pou Florence pa vle wè Blondedine. Poukisa? M ap gade J-Beatz ankò. J-Beatz, m rekonèt J-Beatz kòm yon gran atis, yon gran chantè, kapab menm yon konpozitè oswa yon aranjè, m pa konnen, kapab yon lobeyè tou. Men, sa vle di, lè m ap gade J-Beatz ki fè mizik Renmen m renmen w ansanm avèk Florence, ki e pa, ekskize m, se pa Florence ki fè mizik Renmen m renmen w ansanm avèk Blondedine. M ka konprann ke Blondedine poko prè pou yon albòm. Men sa pa mande tou si l mande kòmsi pou l fè yon albòm, nou pa ka chita sou li tousuit, ou oblije ap fè sipèsta. Imedyatman ke atis la li menm li gen demann, li gen moun ki bezwen l al jwe, li ap rele l tout kote, ap rele l nan tout peyi. Li oblije pa ka ret chita, fò l travay mizik kout ke kout. Bon lè ke li mande pou fè yon albòm a J-Beatz, J-Beatz pa an mizik. Ok m pa konnen sa k pase J-Beatz reponn ke l pa an mizik. Bon ta sanble ke l fè konnen Blondine poko prè pou album li deside lage Blondine, kounye a l fè yon ti tenten mizik lanmou mechan ansanm avèk Desca, l ap di w ke mizik lanmou mechan avèk Desca fè yon pakèt bagay ki renmen mwen, mwen fè plis bagay. Manti! Manti! J-Beatz, J-Beatz ou just egri ou pa kab di ke mizik lanmou mechan fè plis hit ke renmen lanmou Blondedine Ferdinand. Manti! Pa bliye ou pa nèg k ap met Blondedine Ferdinand, k ap bay Blondedine Ferdinand hit. Ou just parèt ok ou tap bese aprè ou fin fè I'm doing fine ansanm ak Rutshelle ou ta Noelan paske ou te fin bese aprè madanm ou fin mouri ou vin ankò al fè yon mizik ansanm avèk Chichi ankò ki se lè ex ou mande alò e pa mande mal pou ou ansanm avèk Chichi e ansanm avèk Punch so ou bese nèt ou just ap chèche ou just ap chèche yon viziblite lè ou vin fè yon lòt mizik ankò m bliye kijan l rele ansanm avè Blondine ansanm avè Stee Jean ou fè yon videyo wap chèche viziblite. E lè w vin pran renmen m renmen w, w ap wè se la w vin jwenn viziblite a, wi ou mete Blondedine Ferdinand e nan mouvman mizikal kòmsi vin fè wè Blondedine Ferdinand sou stage ap chante antanke atis, men viziblite w pa ba li, se li k ba w viziblite okontrè, paske tout kote w jwenn Blondedine Ferdinand w jwenn tout mas pèp la, so se yon atis ke yo renmen anpil ki gen talan, ki kwè nan tèt li, ki kwè sa l ap fè a, lè w pase nan Guy Wewe w ap pale di konsa ke Ou nenpòt lè ou prè ou ka rele Blondedine Ferdinand prè, ou menm ou poko prè pou rele l men li menm li prè. Manti, rele l Blondedine Ferdinand pap reponn ou zanmi. Make sure ke l pap reponn ou paske wap bay manti. Wap bay manti ke pa gen pyès bagay li pral vin reponn ou, pral vin di konsa sesi sela, men li pap reponn ou zanmi paske wap bay manti. Lè map gade w ankò nan Fredly Jean Baptiste ankò pase ankò avèk Darline Desca. Kiyès ki Darline Desca? Darline Desca se yon yo just fenk wè k parèt. Se okontrè se ansanm avèk Darline Desca ke w ka di nenpòt bagay, ke w ka di se yon atis ke wap fè, wap vin pale di w bezwen fè yon pakèt lòt fi parèt nan etchema la, ou poko prè pou rele Blonde Ferdinand, 5 an 10 an aprè w ka rele l ankò, yo vin fè yon bagay tout moun sezi. Manti monchè, pa bay tèt ou tout kredi sa. Blondedine Ferdinand pa nan ou menm ankò frè. Ok Blondedine Ferdinand pa nan ou. E se si wap wè, e pa pou granmesi ke l vini, li montre w ke kòmsi e pa sèl ou ka featuring, kòmsi l te ka, ou te ka parèt avè l, li montre w li pran Fantom, li fè yon bagay tou li eklate, enben apre sa l sot fè avè Fantom la, mete tout rezo sosyo cho, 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 tout kote Twitter, Instagram, Snapchat, Google, tout kote Facebook, tout kote, kòmsi ou ka jwenn yon enfòmasyon de yon atis, li bloke l, ok, li bloke l, wap gade kounya la Fantom la lage yon bagay ansanm avè l, se yon bagay mechan. Men pa kont ke ou pa kab vin montre moral ou kòmsi montre ke ou fè a te twò cho pou ou depoze l. Ki afè fè te twò cho zanmi? Moun nan santi kapasite l, li di w li vle fè yon albòm, make sure ke ou ok, albòm nan fèt, ok, w ap di bon, Blondedine Ferdinand ou vle fè yon albòm, so men ki travay w ap fè, men ki travay w ap fè, an travay. Men w pa ka te di w pral mete l chita pandan tout fanatik ap tann li, pandansetan l gen yon mond, yon peyi, yon tout yon peyi antyè k ap tann li, tout yon lemond antyè k ap tann li, lanati ap tann li mèt di w, epi w pral dè pou blo l, w pral dè pou blo l poukisa la? Poukisa w pral dè pou blo l la? Enben si w panse, si w make sure ke nenpòt lè w pral bezwen w pral ka itilize l ankò. Dayè li fè yon pakèt bagay pou ou, se li k se li k ede w vin fè yo rewè w ankò nan mond mizikal la apre madanm ou fin mouri so kòmsi madanm ou fin mouri so kriye ou nan pwoblèm w ap panse menn ou prèske yo pa wè w ankò mèt la ou pa wè aprè Tòpòd Lèmòn te fin fè mizik Tòpòd Lèmòn kote tout atis Flev te sou li tout pil atis te pase bagay ap vin fè I'm doing fine ou vin fè bagay ou te antre mèt la ou pat la ou pat la so fò w ka make sure ke se Blondedine Ferdinand ki vini fè w repa sou mond mizikal la. Fò w ka make sure sa. Apre sa, si w pa ka make sure ke se Blondedine Ferdinand ki vin fè w reparèt sou mond mizikal la, zanmi m ou mechan. Ou mechan anpil. Frè m, de tout fason mwen menm sèl sa m ka di w lè ke w al nan yon entèvyou, se pou admèt ke e nivo w pa nivo Blondedine. Se vre, nan kapasite atis ou, sa w ye, ou se yon gwo atis, ou se yon gwo chantè ke m chapo ba devan w, paske mwen menm, karyè w m ta renmen rive nan nivo sa. Men fòk admèt tou devan Blondedine Ferdinand li se yon queen. Sa vle di, m te renmen tou kote, si m pa t twonpe m ke swa ant Fredly Jean Baptiste oswa Guy Wewe ki te poze yon kesyon, alò ki te poze yon sijesyon pou ki te di w ke yo lè ke w afiche yon pwogram yon kote Blondedine afiche e ke Blondedine fè plis moun pase w. Blondedine fè plis moun pase w. Kounye a m wè w t ap W ap doute pou reponn, oh se nòmal Blondedine se yon fi, like this like that. Non monchè, se pa vre. Nenpòt jan sa, li t ap toujou fè plis moun pase w paske li gen rekonèt pase w. Li gen rekonèt pase w, li t ap toujou fè plis moun pase w, m pa dakò w ap vin bay diskredi, m p ap dakò sa. W ap vin bay diskredi, on dirè ke sa vle di se paske li se yon fi swa paske l aranje kò l, paske l bèl, paske sesi. Non. Kòmsi yo, tout moun, pou make sure ke tout moun bezwen Blondedine. Tout moun konnen kiyès ki Blondedine nan. Mwen menm mwen m santi m enève. Epi yon pakèt bann moun sou rezo sosyo tou chita pale de Blondedine. Mwen m pa pwoblèm chak chanèl YouTube kòmsi k ap jere kòb yo. Chak chanèl YouTube k ap chèche jere kòb yo kòmsi gen yon moun an tèt yo k ap chèche. Pèp la, make sure ke lè n ap pale de Blondedine, nou pale yon lòt jan. Moun ke, pou moun ke nou di Blondedine ye a, pou moun ke nou panse Blondedine ye a, li pa moun sa. M ta swete ke nou wè Blondedine Ferdinand yon lòt jan, ok, make sure ke nou wè li yon lòt jan, li yon moun ki gen yon pèsonalite pwòp a li menm, ok. E lè ke l pat, li fè 12 ans san papye nan Miami, li fè 12 ans san papye nan Miami, so pa gen moun ki t ap sipòte l, pat gen moun ki te wè l, so li pat, li te jis ka sèlman e sikile nan zòn ke li ye a, nan peyi ke li ye a, men li pat ka vwayaje. Si kounye a, si kounye a Bondye, Bondye fè li jwenn viza, li jwenn rezidans, li jwenn tout bagay, li jwenn tout papye li et li citizen, li ka vwayaje, li ka fè sa l vle, se pa le moman make sure ke pou n rayi l. Okontrè, se nou menm nasyon ayisyen, ayisyèn menm ki gen defo, kòmsi ki pa vle wè parèy nou. Ok, ki pa vle wè parèy nou. Moun nan make sure ke si w ap sèvi kote l, tounen se pou l ap di w men 5 goud, men 2 gouden, oswa pou l ap di w men yon kiyè manje, make sure ke ou menm piga w janm fè anyen, piga w travay, piga w janm al nan anyen. Le jou ou l wè w jwenn yon opòtinite pou fè sa k bon li rayi w. Non, non, se pa sa mwen menm. Se pa sa, you know right. Poukisa nou menm ayisyen, poukisa nou menm ayisyen nou pa ka sipòte ayisyen parèy nou, poukisa? Hein, m santi m nève lè m ap gade yon pakèt ayisyen nan peyi etranje, so ki just mwen vle wè tèt yo sèlman, yo pa ta vle yon lòt frè yo vin bò kote yo, yo pa ta vle yon lòt moun ki pwòch yo antre kote yo ye a, oswa lè yon moun ap fè yon bagay ki bon moun nan just wè yo just ap denigre l, pale l mal, o Blondine Ferdinand sesi, sela, yo ba ap diskredite. M te fache, m te santi m nève lè Blondine Ferdinand ta pral jwe airport la, yo te kenbe l airport la, fouye bagay li. M te santi m nève mwen menm, m te, men sof ke m te met dlo nan bouch mwen, m potko ka pale, koz de bagay ke m t ap regle atravè vi prive mwen. So m gen kèk ti bagay m t ap regle nan afè vwayaj mwen, nan afè kòman m pral tounen videyo ke m ap gen pou m fè, mizik m ap gen pou m fè. Nan so m t ap jere kòman m ka gon staff management, kòman m ka parèt sou nan etchemay la atravè mizik la, atravè mizik ayisyen an. So sa fè m poko ka pale. Men mwen se pa paske m se yon atis, kòmsi m se yon ti atis jodi an, fò m di l. Jodi a m se yon ti atis, so m poko parèt nan mond etchemay la kòmsi pou tout moun rekonèt mwen. Fò m di w m se yon ti atis k ap vini, men sa pa ka anpeche m tou si gen yon bagay ki pa bon pou m moute sou chanèl YouTube mwen, pou m denigre l, pou m di so, nou renmen diskredite moun twòp, nou renmen pale moun twòp, se sèl nasyon ayisyen ki konsa. Poukisa lè yon blan gen yon chanèl YouTube, li just fè l a zewo? Blan an gen yon objektif, li di bon jodi a, m fè yon chanèl YouTube ke m a zewo e follower, m a zewo follower, m sou Instagram, Snapchat, m a zewo follower, men m konnen m Blan di, m ap make sure ke m fonde l jodi an, lè pou gen de twa jou pou m gen 1 milyon moun k ap swiv mwen. Lè pou m gen twa kat jou pou m gen 10 milyon 500 mil moun k ap swiv mwen. Men non nou menm Ayisyen, gade, m kreye yon chanèl YouTube. Depi ki dat, hein? Fò l ka apeprè 4, 5 an. Men toutan m poko hit yon mizik ki hit k ap mennen m p ap jwenn yon 10 moun. Toutan m poko ka fè yon mizik pou m ap nan nivo Roody Boy, nan nivo Rutshelle Guillaume, nan nivo atis k ap mennen yo m pa ka gen yon milyon moun ap swiv mwen. M just rete ap make sure ke m rete avè 100 moun, 140 moun. Poukisa hein? Nou wè video m yo sou YouTube, nou wè atravè rezo sosyo, nou wè sou Facebook, m bouke lage tout kote. Poukisa m poko gen non nou pa ka swiv mwen? Se ayisyen ki mechan menm. Lè w fin gade video annik pase w ale. Sa sa koute w si w annik klike sou ekriti wouj la? W ale, ou klike sou ekriti wouj la, ou ba 3 klòch, ou ba premye klòch de notifikasyon, ou sipòte m. Se fason sa ou pa ka ban m 5 goud, ou pa ka ban m 10 goud, men w sipòte m. Nou menm ayisyen nou mechan twòp. Li lè li tan pou n sispann, pou n kite ipokrizi la haine. Se sa fè peyi nou an fin kraze. Tout nèg k ap dirije peyi nou tèlman egare depi yo ban nou 1000 goud nou kwè al vote yo. Epi yo menm yo gen viza, yo gen viza ameriken, yo gen viza tout peyi. Paspò ameriken yo nan dèyè yo, paspò tout peyi nan dèyè yo. Peyi yo rive yo gen paspò a. Sa vle di, yo gen nenpòt 15 a 20 paspò, ou menm ou gen yon sèl ti grenn paspò. Lè yo ba w 1000 goud ou kouri vote yo, apre 1000 goud la yo mande w pou kouri kite peyi w la swa antre Brezil, Chili al pase mizè. Al bat di oswa antre nan Repiblik Dominikèn nan vin pase mizè. Hein poukisa? Poukisa nou renmen denigre moun konsa? Mwen menm mwen m santi m fache. Mwen menm franchman m santi m fache lè m ap gade Blondedine Ferdinand, yon fi ki gen anpil kouraj, k ap mennen Ayisyen yon pakèt kote, k ap fè yo wè kiyès ki Ayisyen yon pakèt kote, k ap reprezante nou yon pakèt kote, pou se konsa pou n ap trete l. Pou se konsa pou n ap pale l mal. Mwen menm mwen m santi sa ban m pwoblèm. Sa ban m anpil anpil pwoblèm. Li ta plis bon, mwen menm sèl sa ke m ap di nou, li ta plis bon ke nou renmen youn pou lòt. Li ta plis bon ke nou renmen yonn pou lòt, nou met chou kite, kite vye ipokrizi la èn. Pou n kite afè toutan kòm se pa nou k devan, nou pa renmen. Mwen menm Guy Wewe, di w a, s on nèg m renmen anpil. S on nèg m renmen anpil ki fè anpil efò, k ap mennen kilti ayisyèn nan byen lwen, k ap fè yo wè nou kote ke nou pa ye. Reginald Georges ankò, ki se Image Entertainment, anpil respè pou ou zanmi m k ap sipòte kilti ayisyèn nan. Mesye, make sure ke Guy Wewe, Rigolo plus loin que zye, mesye anpil respè pou nou. K ap mennen kilti ayisyèn nan byen lwen nan mond lan kote ke yo pa t konnen nou. Nasyon ayisyen an, ann fè tankou nèg sa yo, ann sipòte, ann sipòte Etcheman ak tout gwo atis ki nan, ann sipòte yo. Roody Roodboy, anpil respè. Rutshelle Guillaume, anpil respè. Tout atis ayisyèn ki prè, ki aksepte lè yo rive deyò pou yo di yo se ayisyen, yo se ayisyèn, respè pou nou. Mwen menm, m se fanatik Blondedine Ferdinand 100 pou 100. Se pa paske m fanatik Blondedine Ferdinand, m pral kritike, m pral kritike Florence L. Louthier, non. Men lè tou Florence L. Louthier di yon bagay tou k pa bon, m ap denigre l, m ap di sa w di an pa verite. Sa w di an pa verite. Ou pa ka di m ke w mete w konn tande Blondedine Ferdinand ap denigre yon atis, oswa ap denigre yon lòt moun. Non. L ap pale de vi prive l, l ap make sure ke l fè sa k bon, li rive kote l jwe, tout moun apresye talan ke l fè a, tout moun renmen l. Lè yon pwomotè leve l, li pa sèlman pran kòb, li pa sèlman pran kòb pwomotè a pou pran, men li pran kòb pwomotè a, l sipòte pwomotè a. Li sipòte pwomotè a, l make sure ke l al jwe, e lè l rive l fè bagay, li gen bagay, li fè bagay, e se sitou pou nou wè l fè bagay, e aprè li retounen. Se sa ki rele yon atis. M pa pral make sure ke m t ap gade Olivier, Olivier k t ap monte k ap di oh Blondine pa konn chante. Men m kontan tou, Blondine te reponn li. Blondine te reponn li trè trè, trè byen reponn li nan santiman. Se pa konsa pou n ap gade, pou n ap gade Ti Joe Zeni, anpil respè pou chapo ba pou Ti Joe. Ki make sure ke ki di wi, se pa kesyon li pa konn chante men Èske lè medam yo al yon kote yo pa fè moun? Èske yo pa bay pwomotè ke bezwen? Pwomotè a li menm se lajan l ap fè, li pa bezwen konnen. Ou menm ou ka fè yo wè w, se fè yo wè w. Atis la bezwen moun dèyè l, li make sure ke l fè moun e pwomotè a leve l, pwomotè a fè lajan. Lajan yo pa ba li a, li pa pran l pou pran, men l pran l paske l fè, paske l make sure ke l fè sa k bon pou yo renmen l. M t ap gade Marc D ankò ki t ap pale, Marc D Harmonik, anpil respè pou ou Marc D. Li di w li menm se pa kesyon ap di medam yo pa konn chante, menm l al jwe avèk Blondedine Ferdinand, li sezi wè moun ke Blondedine fè, li sezi wè moun ke Blondedine Ferdinand fè. Moun ke Blondedine fè l sezi se yon bagay ekstraòdinè. Ebyen se sa, Gracia Delva ankò t ap jwe a Blondedine Ayiti ankò, nan Ayiti Konpa Fest ankò. Li fè bagay, li fè moun, e li rive met anbyans, li make sure ke tout moun renmen l. Se pa chita ap veye ou menm ap fè bòz non men sipòte l tou, sipòte l. Se pa fè bòz, di l t al bo avèk Gracia Delva sou tèt bouch, li te sesi sela. Mari l p ap kite l pou sa, Ti Iv konnen kiyès li genyen. Ti Iv anpil respè pou ou paske w konn se w ap fè kòb ou konn ou gen madanm ou nou sipoze fè kòb pou nou viv. Peyi a tout moun yo bezwen konnen nou bezwen nou pa ka viv san lajan. Ok nou pa ka viv san lajan. Poukisa moun ap make sure ke l fè lajan? Gen anpil ayisyen ki egare. Yo konnen lè yo rete yo pap fè challenge. Mwen menm map di Rutshelle Guillaume, mwen renmen l anpil. Se yon fi map swiv lontan. Men li egare. Avèk Roody Boy li te ka fè yon pakèt lajan. Yo ba yo chèk, yo di siyen montan ke yo vle pou yo jwe ansanm. Blonde, Rutshelle pa dakò. Rutshelle ou egare wap fè erè, se kòb wap fè. Se pa, ann fè biznis, ann kite la haine, ipokrizi a kote, ann fè biznis. Roody prè pou l afwonte tout moun ki vle pou n fè biznis. Roody di w li menm li pa pè ke kèlkeswa Wendy, kèlkeswa John Boy, Baky, nenpòt sa l te ye a ki t anfas li la, make sure ke nou fè e m renmen ke li di w li gen pwojè k ap vini, Kenny fas Wendy. Se pa Kenny fas Wendy beef, men se Kenny fas Wendy kote ke pwomotè ap leve yo, y ap fè lajan, se sa mèt la. Se sa, mwen menm pèp ayisyen, Gen anpil ayisyen ki bon, men gen anpil tou ki sòt, gen anpil ki egare. Gen anpil ki sòt, gen anpil ki egare. Yo pa konn sa k rele fè businessman. Yo pa konn kisa ki yon businessman, yo pa konn kisa ki yon antreprenarya, kijan ke w ka fè lajan pou fonksyone. San lajan nou pa ka viv. Ok. Se vre lajan mete anpil diskisyon. Lajan mete anpil lahèn, men san lajan ke w pa ka viv. Mwen menm tout sa ke m ap di, sa ke m ap di chak grenn fanatik Blondedine, fanatik Wendy, fanatik Rutshelle, fanatik Flores, Florence ou Florence ou kisa li ye, Florence Lucio sa CEO a. Gade make sure ke nou pa lage vye diskredi sou atis yo. Make sure nou vin avè de bagay ki klè, ki avantaj. Mwen menm sa ke map gade pipirit, pipirit tout jounen ki sou Facebook, pipirit make sure ke ou pran bagay yo yon ti jan. Pipirit m santi ke wap mal pran bagay yo pipirit ok. Pipirit m pa konnen kisa w ye, si w se doktè sa w ye a, make sure ke ou pran bagay yo yon lòt jan ok. Chak ti bagay wap lage sou Facebook mwen map swiv ou, men make sure ke ou pale yon lòt jan. Ke w respekte atis ayisyen yo, ke ou di sa kòmsi ou vin yon lòt jan. Pipirit mwen menm, pipirit m ta vle ke w di bagay yo yon lòt jan pipirit. M ta vle w di bagay yo yon lòt jan, m ta make sure ke w di bagay yo yon lòt jan ok pipirit. Se Trace ki di w sa. M panse si w ta renmen konn plis detay de Trace, ou kapab al sou Instagram, w ap jis tape Bien-Aimé Johncy, epi w ap kapab swiv mwen sou Instagram. Bien-Aimé Johncy, e Akòmesalis 268, w ap kapab jwenn mwen pipirit. W ap mal pran bagay. M panse tout moun, tout moun nèt an jeneral k ap gade m, k ap tande ti videyo sa, k ap tande sa k ap di nan ti videyo sa, m konnen w pral pran, se pil medam yo k sou ekran, ou pral pran, ou pral renmen, ou pral, se sa k pral pran tèt ou, pral di lago la. M ta swete ke nou pran yon lòt jan. Ok, ane ap chanje, tan ap pase, nou nan janvye 2020, m panse pa kite la ipokrizi pote nou ale twòp. Ann fè sa k bon, ann di sa k bon, konsa ke n ap vin jwenn yon lòt Ayiti demen. Tout Ayiti, tout Ayisyen, Ayisyèn ki nan lòt peyi etranje, wè bagay lòt jan, ok. Wè bagay yon lòt jan, konsa nenpòt kote nou ye Ayiti ap reprezante. Lè blan an gade wè nou menm pwòp tèt pa nou, nou kont Ayisyen, Ayisyèn frè pa nou, kijan blan pral trete nou nan peyi l la? Blan ap toujou mal gade nou, l ap toujou fè nou fè sa, sa ke nou pa ta dwe fè. Lè sa n ap di blan pa bon. Non, se nou nan premye pa bon. Nou menm Ayisyen, gade, nou rayi moun pou tout ti bagay. Nou rayi moun pou tout ti bagay. E jodi a la Blondedine Ferdinand te vin avè yon bikini l vin jwe nan yon pwogram, nou gen ap pale, l ap jwe toutouni, o l ap vann kò l, l ap sesi, li fin vann kò l sesi, l ap dis, l ap dat. Nou pa bezwen konn kòman l fè pou l vini. Demen si Dye vle l mete rad nòmalman li abiye, li mete li ki bon, o Blondedine Ferdinand li pa konn sa li ta fè, gade kounye a jan l abiye rad sa pa fè byen, li se yon granmoun. Li vin a mekòp nou pale mal, san mekòp nou Ayisyen kisa pou moun fè avè nou ankò? Kisa vye mantalite sa retire l lakay nou ok. Mwen menm te fache. E map vin a plizyè lòt videyo pou nou toujou. Kote map pase pran tout moun ki kont Blondedine. Si w fè yon bon, ou fè ou pote yon kòmantè sou Blondedine, kòmantè a bon, m pa gen pwoblèm. Ok, ou moutre ou di A plis B est égal à A kare plis B kare, men kote ki lage rasin kare de 2 egal a, nou pwouve, nou pwouve, ok. Nou pwouve sa nou di a. Men se pa sèlman vin voye monte, a vin voye monte fè yon pakèt bann makak, ap fè yon pakèt bann makak, epi youn ap vin panse nou sa fè. Antoulèka mwen mi deja 17 è 21 la, mwen Repiblik Dominikèn, Santiago, Villa Verde, Calle Cuarto, m panse e n ap tann mizik Blondedine nan, e alò eskize m mizik Florence pral lage a, l ap lage la 8 è boul, n ap tann li la, li live la sou YouTube, m panse mwen menm la a m ap swiv li la, m ap tann mizik li pral lage a. E ki se Florence mwen pale twòp Florence featuring Blaze One map ret tann sal pral lage a mwen menm map ret tann sal pral lage a poum wè kisa li ye mwen menm e map vin a kòmantè yo pou nou kòmantè yo m pap vin a nenpòt kòmantè map pot kòmantè ki bon pou nou map kòmantè map di men sa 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 men kisa lage sa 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 konsa m pap vin denigre pèsonn mwen menm e sa fè mwen m santim fache lè Florence pansel ka vin ap di Blondedine Ferdinand se te yon senti anplwaye anplwaye kisa? Nou te gon biznis a nou 2, make sure ke ou met biznis lan sou yon bagay entèlijan, je Blondine ka potko ouvè ou fèl, kounye a li nòmal pou dil se yon anplwaye, paske ou se yon visye, ou se yon manman visye, se nòmal pou di anplwaye. Mwen menm depi se kote ki gen visye, moun ki visye, map denonse w, map di w kite visye. Nenpòt kote ki gen moun, nenpòt kote antouraj moun map viv mwen menm, yon moun ou fè visye ansanm avèm, map di w kite visye. M pa bay pè figi w pou m paka pale. Map di w se yon visye kite visye, se yon men kòman pou fè bagay. Lemond la fini, tan ap pase, moun pa vle wè moun ankò, moun ap manje moun nenpòt sa li anndan rayi moun, se sèl Bondye kap veye pou nou. Mwen menm sa map di, nou pap ka fè Blondedine anyen, toutan lè pal la poko rive. Toutan lè Blondedine nan poko rive nou pap ka fèl anyen, nou pap ka fèl way. Se jan m te di w la deja ankò se te Trace Gifrey, zanmi w lan, mwen renmen nou tout. Map m rayi mès nou, defo nou gen men m renmen nou tout. Pa panse ke m rayi nou lè map pale konsa. Ok? Pa panse ke m rayi nou. Se te zanmi w lan, e Trace, mwen renmen nou tout. Mwen renmen nou tout e m panse map toujou renmen nou. Toujou swiv mwen sou paj sa ki se Bien-Aimé Johnson. E pataje l bay lòt zanmi w, fè yo al abòne a chanèl la. Mwen vle gen 1000 moun, mwen vle gen 1000 follower nan mwens mwa, 1000 follower nan mwens ke yon mwa mwen vle gen. E nou pap bliye salye tout fanatik nou yo ki deja konekte, e tout fanatik nou tou ki gentan abòne a chanèl la, m renmen nou. M di nou mèsi anpil nap sipòte m. Bagay yo se sipòte, sipòte m ma sipòte nou. Mèsi. M panse sa pap pèdi, map toujou travay, map make sure ke m travay pou m fout bagay ki plis bon toujou, plis bèl bagay sou paj lan pou nou, plis bèl videyo. E map tou di nou sa m gon mizik ke map travay la, mizik la ap vini, bon m pa pral di fen janvye, nap gade kòman n ka la, 14 fevriye m ta sipoze lage mizik lan pou tout amoure amourez yo. 14 fevriye, Map make sure ke m lage mizik lan. M pa pral di l pral son mizik Sen Valenten, dayè mwen m pa kwè nan sen. Li pap on mizik Sen Valenten, men m panse lap yon mizik kèlke pa kap gen yon aspè love ladan l. E tout madanm a mouche ap ka enjoy mizik sa pandan yo pral achte krèm sa l pral ye a. E pandansetan mwen m pa adore sen mwen menm, m pa fè pati sa. Men m se mizik lan ap bèl. Tout moun, tout moun, pa bliye, di yon zanmi w, rele yon zanmi w, di abòne a chanèl sa pou mwen silvouplè. Rele yon zanmi w, yon fanmi, kote yo ye, nenpòt peyi yap viv la, di abòne a chanèl sa, map pot tout bagay pou yo, map pot kilti lakay pou yo, e trè to nou gen yon emisyon ke nou pral lanse, nap prepare estidyo a, yon emisyon nou pral lanse ki se Idéologie des artistes. Ap genyen tout ansyen e ansyèn mizik ki pase deja yo, map revin avè yo pou nou sou paj la, sou plato a, e nap gen anpil envite, tout envite prèske ki nan alantou, ki nan antouraj mwen nap gen yo, jiskaske m fè it m vin entènasyonal, pou n kapab jwenn tout envite ansyèn ki te pase yo, tout nèg ki pase nan tan antikite yo ki pa sou plato a ankò, ki pa sou tèren mizikal la ankò, map wè kijan m ka fè yon fason pou m revin avè yo, avèk èv yo, e sa ki mouri deja yo, m pral fè nou konn plis byen Ayiti ansyèn nan, Ayiti de ansyen tan e Ayiti de nouvo, m pral fè yon jan pou m vin.